Priyè aswè du vendredi 31 juillet 2020. Je me couche, je m'endors, car l'Éternel est mon soutien. Adorable Père céleste en Jésus-Christ, nou di w mèsi pou gras ou paske w te pèmèt nou te pase yon jounen anba pwoteksyon beni w, ou te dirije nou, Senyè. Mèsi pou chak benediksyon ke w pèmèt nou te kapab jwenn diran jounen sa. Mèsi pou gras ou, mèsi pou amou w. Mèsi Senyè pou chak fanmi ou te epanye nan tan siklòn sa ou pa t pèmèt yo te frape. Mèsi Senyè pou chak fanmi ou te kouvri, ou te gade. E nou kontinye mande w pou peyi Dayiti, fè li gras o Senyè. E nou di w mèsi paske w te pèmèt nou te pase mwa sa an plen an vi. Kote jodi a, 31 jiyè, setyèm mwa nan ane a, ou pèmèt nou wè setyèm mwa sa, o Dye Toupwisan. Kote nwit lan ap rapwoche, jou yo ap chanje, demen maten si Dye ve, nou gen pou nou wè yon lòt nouvo mwa, yon nouvo jou, uityèm mwa nan ane a. Nou di w mèsi Senyè pou chak moun ou te pèmèt ki te wè l. E pou sa ki gentan ale yo, ke volonte w fèt nan lavi yo, ke volonte w fèt nan lavi fanmiy yo, sa yo kite dèyè, paske genyen se yon pè de fanmiy yo kite timoun san papa, yo kite pitit san manman. Nou mande w ou va fè yo gras, ou va kouvri yo avèk pwoteksyon beni w, ou va anbrase yo, Senyè, avèk bra lanmou w, pou yo kapab santi yo jwenn yon refij nan ou menm. Konsole sa ki tris yo, Dye Toupwisan, sa k ap kriye yo. E mete jwa, Senyè, nan fanmiy ki tris yo. Paske nou konnen pa gen anyen ki enposib pou ou. Nou mande w sa ki malad yo, nou mande w gerizon pou yo. Gen anpil, o Dye Toupwisan, ki pase pou pandemi an sa, k ap soufri. E gen ki gentan pèdi lavi yo. Nou mande w ke nanm yo va repoze an pè, o Dye damou. E sa ki malad yo, nou mande w Yahweh Rapha pase men gerizon sou yo. Voye zanj Rafayèl pote medikaman espirityèl, fizik, jan ke nou gen nesesite. Sa yo, Senyè, ki gen pwoblèm travay, ki pa gen travay. Sa yo, Senyè, ki pa gen espwa. Sa yo, Senyè, ki gon fanmiy k ap tann nan men yo, e yo menm yo pa wè kote yo pral refijye yo. Nou mande w, Senyè, ke nouvo mwa sa va yon nouvo esperans pou yo menm. Li va yon nouvèl an pou yo menm, Senyè. Ou va fè yo gras ou. Yo va jwenn yon sous de vi, yon vwa esperans, yon ti limyè esperans, espwa, Senyè, pou sa k p ap travay yo, pou sa k pa ka peye kay yo. O Dye Toupwisan, kote nwit lan rapwoche, nou konnen gen peyi toujou nan moman sa k ap frape pa siklòn nan, gen ki pa ka dòmi, gen ki deyò, gen lannwit sa ki pa menm gen yon rad sèch pou yo chofe kò yo. Nou mande w tanpri souple, glorifye w nan lavi yo, Senyè. Glorifye w nan moman sa. E nou mande w tanpri, sa k gen chans pou repoze tèt yo sou yon kabann, nou mande w pou fanmiy nou. Tanpri, akòde nou yon bon somèy e akòde nou yon somèy de reparasyon. Konsa demen, si Dye ve, nou va leve avèk tout fòs, tout kouraj pou nou kontinye nan batay lavi a, pou nou kontinye sòti pi devan o non de Jezi. Amèn.